Sanble si Jezimèn pa t nan lavi Tavio, ebyen Angela ansanm avèk Tavio t ap gentan kite deja. Paske nou kapab wè Tavio manke matirite. Deborah ap manipile Tavio. Deborah ap jwe Tavio tankou s on ti jwèt a pil. Tout sa l met nan tèt Tavio, Tavio kwè. Tout sa l di Tavio, Tavio kwè. Tavio pa met nan tèt li ke Deborah tout sa w la fè a, se pou l kapab rann Angela malerèz, epi li menm, pou Tavio kapab kite ansanm avèk Angela, epi li pou l kapab jwenn chans pou l kapab avèk Tavio. E Tavio pa ka admèt ke Deborah se manti l ap fè, ke Deborah se vle l vle pou Tavio kapab renmen avè l, pou l kapab kite avèk Angela. Epi Jezimèn gentan sou men l, paske depi menm lè Jezimèn t al lakay Angela, li te deja wè Deborah gen yon bagay l ap kache. Li te deja wè Deborah pa yon bon moun, Deborah gon ti jwèt l ap jwe nan mitan relasyon sa. Jwèt Deborah ap jwe a, se pou l kapab kraze relasyon an. Lè l vin tande moun yo pral marye, ebyen se lè sa Deborah voye pye. Se lè sa Deborah anraje. Pou Deborah gen kè li fè aksyon sa. Ebyen, nou kapab wè Tavio pa jwe. Tavio pase Junior yon souflèt. E Tavio pral mache sou Junior. Ak tout rezon. Pou pa konnen yon moun, epi pou chwazi fè l yon bagay konsa, ebyen Tavio pral fè l peye frekansite sa. Baton miche pral pran nan men Tavio la, l ap mande Bondye sa l fè l ap peye. E nou kwè, toutan Tavio pa bat li pou l pale kiyès ki te voye l fè plan sa, Tavio p ap kite l. Paske nou wè jan Tavio fache la, li pa vini pou bon. Sèl Jezi menm k ap ka sove Junior anba men Tavio. Paske premye fwa nou wè Tavio fache nan eta sa. Tavio fache, imajine w si te ou menm, moun ou renmen ou pral marye ansanm avè l la, epi yon vakabon vini pou l manke fè w separe ak madanm ou, kisa w t ap fè l menm? Ebyen, zen an pral pi myèl toujou. Paske pou Deborah gen kè, pou Deborah gen kilo pou l kouche ansanm avèk Tavio. Humm! Pou Deborah kouche ansanm avèk Tavio, li wè Tavio sou, li pwofite de Tavio. Li pwofite nan feblès li, li kouche ansanm avè l, kont pou l kapab kraze maryaj moun yo. Oh! Hee! Ebyen sèt fwa si li maryaj la p ap pa kraze. Paske nou wè Angela gentan al achte rad, Angela gentan ap limen ak bèl wòb li sou li, humm. Tavio menm gentan fin bay fè vès, Tavio ap prepare pou maryaj, tout moun se kè kontan paske pwal gen maryaj. Tout moun envite, tout moun ap prepare afè yo, tout moun ap prepare ki abiman yo pwal mete pou maryaj sa. Ebyen, tout bagay gentan kraze. Paske Deborah ansanm avèk Ti Fifi met tèt ansanm pou yo kraze maryaj sa. Kote li fin voye foto bay Tavio. Humm li fin pran sanl li pran tanl li fè planl li fè nou kapab wè li fè Junior al bo ansanm avèk Angela aprè li fè foto li pot li voye yo bay Tavio li di Tavio ke Angela ap twonpel e Tavio menm menm tèt li fèb li toujou kwè nan sa ou Deborah fè a li aksèpte vrèman ke Angela ap twonpel jiskaske lal bwè humm lal bwè li vin nan degre li ye a pou Deborah ka jwenn pye pou lal kouche lakay li. Tavio pa konn anyen kap pase paske Tavio sou dòmi pranl poutan Deborah kouche ansanm avèl san ke li pa konnen humm men nap fè tèt nou travay. Kisak pwal pase aprè? Èske avèk sa lap bay Tavio presyon poul fè Tavio mache, poul fè Tavio konnen ke li te kouche ansanm avèl, ke li pa gen dwa marye ansanm avèk lòt fi ke li paske li gentan kouchel? Èske plan sa ap pase? Èske plan Deborah a ap pase ankò pou maryaj la vin kraze, pou moun yo vin dozado ankò? Nou pa ta renmen sa ditou. Nou ta renmen. ke pou moun yo still kontinye ansanm avèk vi pa yo. Nou ta swete pou maryaj la fèt, paske nou wè Angela kè l gentan kontan, kè Tavio kontan. De moun sa yo, kè yo kontan anpil, yo pa ka tann jou sa a pou yo marye, pou y al viv menm kote. Menm manmi Deborah menm pa ka tann pou kapab wè Angela k ap marye, tankou se pwòp pitit li ki t ap marye, epi pou aksyon sa a vin pase. Epi tou, kijan Deborah pral fè kanpe pou l vin di ke maryaj pa fèt men pou ki rezon se paske Tavio te kouche l. Men, Deborah sa pa gen nen. Deborah sa pa gen nen ditou, Deborah sa pa moun. Si nou wè ke Deborah ka fè tout aksyon sa yo, Deborah pa moun. Paske, tan pou l te bay vag, pou l wè de moun yo pral marye, pou l bay vag, pou l chache moun pa l, pou l chache fè ti relasyon pa l, non. Li chita, l ap goumen, li di jiskobou, l ap goumen jiskobou jiskaske li jwenn nèg la. Poutan, li nan erè. Si on moun pa renmen w menm ke ou fè sa ou ta sipoze fè li pap renmen w paske se renmen li di li pa renmen w men Deborah pa konprann sa humm e Deborah ap mal pase lap mal pase paske li nou kapab wè ni Tavio ni Angela tou le 2 moun yo inosan men Deborah still toujou ap pèsiste yo li still toujou ap nwi moun yo. Lap nwi moun yo paske Angela, Angela pa konnen vrèman, li pa konnen si Deborah anfas li, poutan se Bondye ki fè Deborah pa fè Angela mal nan kay la, li te ka menm gentan fèl mal paske Angela pa konnen nan afè avèk Deborah. Pou li Deborah se fanmil epoutan manti Deborah pa bon moun ditou, si w wè Deborah ka fè koulè aksyon sa a pou l al kouche avèk Tavio pou plan l ka mache, pou l gate maryaj la, konnen Deborah pi move moun pase sa nou te panse a, Deborah pa moun ditou, koulè aksyon sa a nou wè l fè a humm. Bagay yo kòmanse chanje, bagay yo kòmanse pran yon lòt faz. Kote nou wè maryaj la prèske rive, jou maryaj la prèske rive, epi Deborah di ke pa gen maryaj k ap fèt, tout sa ou wè moun yo ap fè a, tout preparasyon y ap fè a se pou granmesi, paske pa gen maryaj k ap fèt vre. Si nou kapab wè Deborah di sa, ebyen se paske l gentan konnen, li gentan konfime ke pa gen maryaj k ap fèt vrèman. Jan Deborah kanpe an kwa a, jan ke li si de tout sa l ap fè a, ta sanble p ap gen maryaj k ap fèt vrèman. Nou pa konnen ki kou Deborah gen anba men l, nou pa konnen ki sa l pare, ebyen li siyen dèyè l, li kanpe ak tout fòs li, li di pa gen maryaj k ap fèt. Èske nou menm k ap gade feyton an, èske nou kwè ke Deborah gen ase kouraj, li gen ase fòs pou kapab kraze lanmou sa ki nan mitan de moun yo? Nou wè Deborah fè foto Junior ansanm avèk Angela k ap bo, nou pa konnen kisa li pral fè avè l, ta sanble se bay Tavio li pral pote videyo sa epi pou l ka fè epi pou l ka fè Angela parèt mal epi pou maryaj pa fèt li menm pou l gen nèg la. Jan nou wè bagay yo prale la a, jan nou wè tout bagay ap degringole jan y ap degringole la a, humm. Nou pa kwè ke maryaj sa a kapab fèt paske si se pote Deborah pral pote foto sa oubyen video sa bay Tavio ebyen pap gen dlo pou lave Angela paske nou konnen Deborah tout sa lap fè se poul ka kraze relasyon Angela ansanm avèk Tavio se tout goumen lap goumen se poul ka kraze relasyon an se sa fè nou wè se konsal kanpe li wè ke toutan ke li pa fè sal gen poul fè a ebyen li pap bay vag e jan nou wè bagay yo prale la si Deborah ta pral montre video sa li gen sou telefòn li an ebyen tout bagay gentan kanpe paske pa gon moun ki pral marye poul ta de vin dekouvri ke wap twonpel oubyen wap bo wap bo ansanm avèk yon lòt nèg epi poul ta aksèpte kontinye ansanm avèk maryaj sa m kwè ke Tavio pap dakò marye ankò se sa fè nou wè Deborah si de sa lap fè a li di ke pa gen maryaj kap fèt moun yo ap bat kò yo pou granmesi. Hum. Men m kwè ke nan kou sa a Deborah fè a, Angela ap vin dekouvri ke se yon moun k ap bay Tavir koze sou li paske si nou gade byen pou nou wè Tavir pral fè move san, li pral joure, li pral di Angela sa k pase, men kote w ap bo ansanm avèk yon nèg, tout bagay sa yo. E Angela pa gen ènmi, lè l vin mande Tavir kote w jwenn foto sa, kiyès ki ba ou li? Kiyès ki fè foto m? Ebyen, Tavir ap met kran, l ap di se Deborah ki te vin montre l foto m. Kwè fò Tavir ta met kran pou l ta di men sa k pase. Ebyen, se la a bagay yo pral chanje a wi. Deborah ap fè tout sa yo l ap fè a, men li pa janm panse ki konsekans sa gen an retou. Paske si w ap fè bagay sa yo, anbyen yon lè, fò non w ta site nan sa w ap fè a kanmenm. Epi, si non Deborah ta site, ta di ke Tavir ta di se ke se Deborah ki voye foto yo ba li. Humm. Bagay yo, bagay yo ap vrèman chanje, bagay yo p ap dous ditou pou Deborah. Bagay yo p ap dous ditou. E si manmi Deborah ta vin konnen ke se Deborah ki dèyè tout bagay sa yo, se Deborah ki dèyè sa k ap pase la a, ebyen nou kapab di Deborah ap rete san manman. Paske manman Deborah, manman Deborah pale l, li pale l anpil, li di bay dosye a vag, moun yo pral marye, ebyen chache moun pa l, sispann anmède moun yo. Men non, li pran pòz li bay vag, poutan manti li pa janm bay vag vre. L ap regle koze pa l, li pa t janm bay vag, ebyen li wè ke Tavir se li menm ki pou jwi Tavir, Angela pa gen dwa jwi Tavir. Li pa bezwen manje a, li pito ap bat pou l gate l. Ebyen sa k ap pase la a, se pa yon bagay ki piti. Paske menm si nou wè Angela dous vrèman, nou wè l saj, li p ap janm konnen ke se Deborah k ap fè tout bagay sa yo, epi pou l aksepte pou l pran sa nan men Deborah. Li p ap janm pran sa nan men Deborah. L ap chache yon fason kanmenm, l ap met grif li deyò pou l kapab fè fas kare ansanm avèk Deborah. Pa gen yon moun k ap janm konnen yon moun ap bat pou l fè w mal epi pou nan toujou nan griyen dan ansanm avè l. Non. Lè sa a, ou pral vrè, ou pral wè vrè vizaj Angela, paske Angela p ap janm aksepte pou yon bagay ap pase konsa, pou se pwòp kouzin li ki dèyè tout bagay sa yo, epi pou l ta va chita pou l ap gade l nan zye. Non. Deborah byen konte, li mal kalkile, paske li pa konnen konsekans tout sa yo l ap fè a kapab genyen. Li pa panse a yo, men sèl sa l ap panse, l ap panse a Tavio, kijan li pral jwi Tavio, kijan li pral jwi tout byen Tavio yo, kijan ke li pral byen pase. Poutan, li pa panse aprè ki sa k ka rive l. Li pa panse aprè li ka pèdi fanmi li. Li pa panse aprè ke menm si li ta fin fè tout sa yo, ta kraze relasyon, ke li menm li p ap janm ka nan plas Angela. Angela nou kapab wè se yon timoun Bondye fè avèk de men, paske li pa menm jan kon Deborah, yo pa nan menm liy. Deborah se yon ti fi ki pès anpil, epi sèl sa l ap chache fè fè mal, li pa respekte tèt li, nou kapab wè jan l ap fè Junior pase mizè. Li pwomèt Junior ke l ap mennen l lakay li si l fè tout bagay pase trè byen. Poutan manti, se nan tenten l ap pase Junior. E Junior tèlman mawozo, li pa wè si Deborah pa bezwen l vrèman. E nou kwè lè Junior vin dekouvri ke Deborah pa t bezwen l vrèman, Deborah se nan tenten l ap pase l, l ap vin two ta pou Junior. Paske Deborah ap gentan fin itilize l. E Junior nou gentan santi lanmou sa Junior gen pou Deborah a, humm. Se pa paske l pa ta wè ke Deborah ap manipile l depi lontan non, men lanmou sa l gen pou Deborah fè l avèg. Men, si Junior pa sispann fè sa l ap fè a li menm ansanm avèk Ti Fifi, si yo pa sispann ede Deborah, ebyen lè ou gade y ap mare yo tou le 3, ni Deborah ni Ti Fifi tout ap anba kòd paske yo tout se menm bagay la yo ye, se payas Deborah yo ye. Nou deja konnen la a, sekrè Deborah pral pran lari. Sekrè Deborah pap pa pran lari menm, kounye a Angela pral dekouvri vrè vizaj Deborah. Angela pral dekouvri l paske sa aksyon sa Deborah sot fè la. Deborah depase limit li. Deborah depase limit li pou pwòp kouzin ou pa vle wè l nan eta sa pou fè plan pou kate relasyon l epi l vin kriye bay Junior li di ke se relasyon pa bon pou Angela se soufri mennaj Angela fè l soufri poutan manti tout sa yo se plan pa l pou l kraze relasyon pou l pran nèg la kilè Deborah te bon moun konsa jiskaske l te vle byen pou Angela pou l al fè plan pou l kraze relasyon kont pou l rann Angela kontan. Pou l, sa vle di l vle wè bonè Angela. Poutan se pa vre ditou, se afè pa l l ap regle. Ebyen kounya se lè Deborah k rive pou yo retire mas sa ki nan figi l la. E pa gen anyen k ap anpeche yo wè ki moun Deborah ye.